Sa k panse yo se yon pil afè. Tout gen pou mouri. Wè. Oh, mesye, anfèt la, nèg sa yo. Gen la boujwa. Se toujou ap trip sou moun li menm. Antre non mesye, antre. Se toujou ap trip sou moun. Ou wè nèg la menm, li men nèg ki sanble ak boujwa. Pran, konpare m avèk nèg sa pou wè èske m ka boujwa devan l. Sa k fèt la mesye? Ann monte, ann monte, mesye, ann al chita. Fè pa sa la. Poze, poze. Ayiti chez mwen menm. Chache. Se, mesye, m pa wè nou nan vil la menm. A sa? M pa wè nou nan vil la menm. Ah! Ay, ay, ay. Yo, Stanley, sa k ap fèt la menm? Ah, ou konnen, nèg poze menn. Men tèt chaje, menn. E nan bèl zòn sa w rete menn? Bon, e la m poze m avèk de bèl kouzin mwen yo la a, ou konnen. Ah, ou wè, fat w ap fat sèlman. M toujou grangou. Bonswa. Bonswa, kòman nou ye la? Kòman nou ye? Nou byen. Kouzen, kòman w ye? M anfòm wi medam. Bonswa. Ou anfòm? M anfòm cheri. Ya. Oh, kote n te ye la menm? Nou te nan chanm nan. Kounye a m pral fè w soti, kòm m wè w gen envite, m fè w pase salye nou. Ah wi, ah se de big patnè m la, pase kote m la. Misye se Mister Stanley, apre Mister Junior. Stanley Junior. Mwen menm se Kimberly. Kimberly. Mwen se Lydie. Wi, madanm, twòp enteresan. M pa rete non, mwen zanmi nan gade m twòp. Se pa sa k fè l pa rete, nou pa rele paske nou pral fè yon deplase. Enben enjoy nou, nou lakay nou wi. Ok, dakò medam mwen. Ok, kouzen, m ap vini. Ok, dakò, dakò. Mike, kouzin ou yo bèl anpil wi man. Franchman, m anvi tòk tòk yo la. Se pa ou pa Florence. La, ou wè sa tou menn. Men so, nèg la vin lakay ou, li vin wè nou kouzin ou. Men san pale pral serye tande. Ou konnen, yè mwen resi moutre Richard kay li a. Kisa? Wi. Wo! Jean Richard. Jean Richard renmen fanm sa menn, jan l damou l. Monchè m konn sa monchè, m konnen. Epi ou menm pou wè misye genlè pa menm fè l peye menm. Gade patnè m li ye. M pa ka al nan mande nèg la pou l peye m. Alò mesye nèg la patnè m li ye nou vle pou m te fè l peye m pou m moutre l ka yon fanm. Non misye damou fanm sa twòp. Enben se yon gwo bagay ou fè pou misye la wi. Monchè m santi sa. Se yon gwo bagay paske nèg sa damou fanm sa anpil. Nou wè sa mesye, nou wè sa, nou wè sa. Richard se fou, misye fou pou fanm sa. Non, misye renmen fanm nan, damou fanm nan. Men pandan se tan papa, ou pa ka vin lakay mwen tou pou nan bouda kouzin mwen vin wè. Hein? Fò w jere sa menn la. Ou konnen, ou konnen. Ya, men, mesye, bon, Mwen, m te konn sòti nan fè, m pa konnen kòman n ap jere sa la non, men. Desann fè yon ti desann anba byen. Men ok mesye. M gen kèk biyè anba la, n al koule kèk biyè avè m anba. Yeah. Wi, di m non. M sonje lè vakans, ti jwèt nou te konn jwe yo. Ki jwèt ou sonje konsa, Sendy? Ou pa sonje marèl? Ou pa sonje woslè? Ou pa sonje pench? Ki jwèt? Ti jwèt, ti jwèt, ann ale. Dam dam be! 1, 2, 3, 4. Tim tim be, tim tim se Ti piti. Eh! Alright. Ou ri! 10 tap! Ah bon, ou fò. Lonje men w dwat. 1. 2. 1. 2. 1. 2. 1. 2. 1. 2. Ann ale, Cindy, ann ale. Hey, ann ale. 2. Ann ale, ann ale, ret 9. 9? Kòman sa ye? 8. 7. Lonje men w, Cindy, ou p ap vin fè koken la, non. Li te ban m 8. Men Sophie. Kòman nou ye la? Nou grangou. Nou grangou, swa sa pa pou sa on fritay mache kot Margarita m kòmanse manje. Kote pou nou? On ti kras, on ti kras li ye wi. Men non, degaje nou non. Pa ka wè kiyès bouch ou nan vyann. Ak Kimberly. Jan m anvi wè l kouz. Wi. Kòman l ye? Anfòm wi, si w wè l, men gwosè l. Ou te ka tou mennen l la. Non, li gon bagay li ta pral regle, li p ap ka vin la pitit anm. Suzy! Bonswa mesye, epi w antre la ou pase ou pa di moun bonswa. Ah m te bliye kouz. Bonswa, sèl ou m di w. Kounya Suzy. Man, ou menm, epi kite fòl nan kay la. Kay sa ou peye nan mwen menm. M ap konn sa w di a. Kay sa. Non, Suzy pa fè sa m pa fòl. Yon istwa mesye. Cindy? Nia! Vini m pale nou. Avanse vit non. Sa gen la? Nou pa tande sa, nou pa tande sa k ap pase a? Nou pa tande? Nou pa tande? Nou wè ki radòt ki gen nan kay pa m nan? Nan kay m peye a? Èske n wè? A vle di, antre anndan an la, rale li mete tout deyò a tout nèg nan, y ap di Sofi sesi, Sofi sela. Dat papa nou mouri m tande papi. Se pa pou Suzy. Wè de istwa? Epi mwen on tan mare la pou pral tonbe pou pran pou pran nèg li al soti andeyò. Wè, m ap antre anndan wi. Stop Non, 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 Sophie. Vrèman enève m la. Non, ou konnen, mesye a se yon etranje, m di w sa deja. Pa kesyon de etranje. etranje. Mesye a lè pou koresponn avèk Suzy. Se pa Men Sophie an vle sa, m te di w Cindy ki vini la, ki pa t la ki vini la, on bon egzanp li ye pou Cindy. L ap konnen une fois pour toutes kòman Suzy fonksyone. Sa pa t vle kò. Ah wi. M di w met fi sa deyò lontan nan kay lan. Rete. Sa k gen la? Men papi Suzy pa kouri. Hey, hey! Sa pès la. Sa mesye a gen la? Cindy, Suzy genlè mòde bagay la. Ki bagay? A pa nou menm e blag nan fè sa, ou pa konn sa mesye a gen. Mesye a petèt lakay nou vini, li petèt nan la pa konn sa gen la. Gade Suzy avèl, sa pa gade nou an. Mesye a pete kouri la. Gadon istwa mesye. Ann al gad figi pès la anndan. E, e, medam, koute tande, kote nou prale? E jan mesye yo kouri soti a wi Sophie. Suzy! Suzy wi! Sa k pase la? Poukisa mesye a pete pòt la l kouri konsa a? M pa konnen, m pa konnen. E dwe pou lapli an, Sofi? Kòman pou lapli a? Pòt la pou tonbe la, ou pa Kòman? Menm ke te gen lapli, mesye a t ap pete pòt la. Ak kisa nou sanble a sa n ap fè a? Nou sanble twa machann. Deja ou antre anndan lakay mwen an, san w pa menm ban m mande m pèmisyon kay m peye a. Suzy ap rele moun Ou antre a yon nèg, pa vre? Kounye a nèg la menm, nèg la manke rache pòt moun yo sou kont mwen. Pou y ap mande w kisa mesye a gen, w ap di konsa kisa n sanble. A kisa n sanble? Suzy, m pa nan jwèt non, jwèt m pa dou vre non. Tank li renmen ri, ou pa ta di yon bon moun. Sa m ye, oh! Ou tande sa m di w? Sa m ye li a? Ou tande sa m di w? M p ap pran sa nan men w pwochèn fwa. Bay vag man. Ok? Dènye fwa pou fè sa w fè a. N ap sot nan lapli a kou. E ni a Suzy antre. Ni a e Cindy antre. Wi kou. Espri. Espri mal mwen an. Padon si m pa ba w sans sa. Monchè Mike, m te gen sa m pale avè w wi, paske gon bagay m pa fin twò konprann jan w ye, jan w antre nan relasyon Richard ansanm avèk Nia. Men kòman? Eksplike m. Bon, sa vle di de moun yo ansanm, m panse nòmalman ou sipoze gen yon limit pou pran. Kisa w vle di menm Stanley? Bon, m vle di w nan sans ke si se mwen menm ki ta nan plas Richard, m pa t ap kite w kontinye kòmsi m ta di w w ap antre nan relasyon an konsa. Paske mwen menm m pa t ap twò konprann ou. Stanley ban m di w pawòl. Ou konnen trè byen mwen menm ansanm avèk Nia, nou zanmi depi lontan e nou leve ansanm. Wi, m konn sa. E Richard li menm se big patnè m depi lontan ou konn sa. Men si jodi an yo vin gen yon lyen antre yo, yon lyen santimantal, se wòl mwen antanke zanmi yo, m ka ba yo konsèy. M pa kwè nan kisa sa deranje. M panse nan lè konsèy ou a, m panse lè konsèy ou a rive paske pa bliye ou te di m konsa se ou menm ki te montre Richard kay Nia. Epi lè w ta prale a ou te fè m konnen ke Nia te mal resevwa Richard sa avè w li te kontinye pale. Wi aprè sa. Sa vle di kounye a la si ou menm ou pa chèche mete limit lan w ap gen pwoblèm. Monchè Stanley, tout story sa w ap bay la se paske m te mete w chita m te eksplike w li konsa. Men sa pa vle di paske se avè m li te rete pale. Se mwen l renmen. Non monchè li sa mwen menm. Mwen menm wè mwen wè banm di w. Tale, banm pale a Kevens. Tande frè m. Kevens, pawòl pa pou ou. Ok? M konn tap tande. Men m adrese w fòk paske fò w pale, fò w pale. Ou pa ka rete tande sèlman. Men misye ap kwense m la nan afè Nia avèk Richard. Prétend ke e kòmsi sa ap deranje paske m ap ba yo konsèy. Ou konnen depi lontan, mwen menm avèk Nia nou leve ansanm. E Richard se big patnè m depi lontan. Si yo zanmi kounye a la, yo gon lyen santimantal antre yo, donk se nòmal pou m ka ba yo konsèy, m pa wè sa ka deranje anyen menm. Talè, talè, talè. Mesye, m pran tan m, franchman m pran san m pou m tande nou. Men, m pral eksplike nou yon bagay. Monchè Mike, se vre nan rapò zanmitay ke w genyen avèk Richard, e sitou ou se big Nia tou, li nòmal pou ke w twouve w nan sitiyasyon pou w ap konseye moun yo. Men gen yon bagay ki enpòtan nan relasyon, tande, tande vye frè, se ke fò w pa twò rantre nan relasyon moun yo. M panse ke se sa Stanley te vle fè w konprann, menm si Stanley yon ti, ou konn tanperaman Stanley, misye toujou radikal. Men tande. M pa gen pwoblèm ansanm avèk Stanley radikal. Tande, tande. Men bon se de bagay misye ap di mèt la ki pa Non, epi tou, epi tou, bon ki eksperyans misye genyen li menm pou l twouve l nan yon plas pou l ap bay moun La yo, la m pa dakò avè w. Ban m bay misye yon repons sou sa. M pa dakò avè w. Ban m bay misye yon repons sou sa. Se pwoblèm sa nou genyen nan sosyete nou an. Donk nou toujou panse ke pou yon moun gen konpetans pou l fè yon bagay, fòk se nan laj oubyen se nan prestans kòporèl. Poutan e pa vre. Se nan tèt sa ye. Tande frè. Mwen menm m pap gen mennaj mwen menm menm pou map bay nèg pou l kòmsi m ta di w pou antre nan kòmsi m ta di w pou kòmsi m ta. Non, sa nou konn sa. Nou konn sa. Monchè ban m di w yon bagay. Ou raple w tout lè nou te an pwovens, ou t ap pale m de Richard, de istwa sa. Wi. Ou sonje sa m te di w? M te di w Richard m pa twò konnen l. m pa twò wè mwen menm ki pral pale a misye, paske se nan ti moman vakans nou te ye nan moman an, m pa twò konn misye. Men, sa m vle fè w konprann mwen menm vye frè, se ke li ekstrèmman enpòtan pou w jere tèt ou nan bagay sa a, paske w ka soti mal nan istwa la. Kareman. Men, m pa twò dakò a Stanley, Stanley. Non, tande, tande m. Paske mwen menm tou m pa fin dakò a Stanley, paske kisa l ye? Stanley fò w konprann ke Richard e Nia se zanmi l ke l ye. Se zanmi Mike. Sa vle di, li enpòtan pou pa moman, si l wè Richard gon liy ke l ap pran, pou l konseye l. Sa m dakò. Paske mwen menm m se nèg ki pa konprann bagay la nan sans pou on zanmi ap fè on wout ki pa bon, pou m pa ka pale avè w. Paske mwen menm, amitye, tande m wi, amitye, se konsa ou wè on nèg ki zanmi w. Ou gon liy w ap pran, on wout w ap pran, li wè l, li pa bon pou ou, fò l oryante w pou l di w sa. Men fò w pridan nan bagay la tou. Men sa Stanley met nan tèt li. Stanley met nan tèt li ke, oh, genlè se mwen menm ki toujou al sou Nia k ap pale avè l. Men gen sa misye pa konnen ke se Nia k toujou ap pale ansanm avèk mwen, se Stanley ki toujou ap pale avèk mwen. Wè ti pati sa? Stanley, ke Mike fè w tande m sou sa l sot di la. Wè ti pati sa w sot pale a la? M ta anvi di w yon bagay sou li. Wè nan bagay relasyon santimantal, frè m. Ke nèg la zanmi w, ke l frè w, sitou pou gason, yo trè emosyonèl. Sa vle di, tandans ou genyen pou apwoche w, sitou ou baz fi a deja, tandans ou genyen pou ap apwoche w de fi a nan sans sa a, li ka deranje nèg la wi. E se pa di l oblije vin di w. Se ou k pou pridan nan sans sa a. Kervens, mwen konprann. E fò w jere bagay la, sinon ou ka pèdi amitye tou de moun yo. Trè byen. Kervens, mwen konprann. Ou ka pote vye non. Ok, mesye, ok, ann fini ansanm avèk bagay sa a. Ok? M konprann sa w di an. Ok, m konprann sa w di an, Kervens. Stanley, m konprann ou. Men, pwoblèm mwen gen ansanm avèk Stanley, se paske Stanley vin nou met nan tèt li ke on dirè ke se mwen menm ki toujou ale sou Nia. Li pa vle konsa. Menm si sa, menm si sa. Se mwen menm ki te nan plas Richard, lè konsa m tap gentan deraye sou ou deja, hein. Sa k pase misye la? Frè m, nou pa bezwen gen tout bagay sa, ou konprann nou, nou. Alo? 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 Richard. Kòman w ye chérie? Grâce à Dieu, je suis en pleine forme. Oh, c'est bien. C'est bien, wi. C'est une obligation, Richard. Fè m konprann ou, monchè. Ok, ann kite sa. Nia, mwen gen lontan depi m ap pale avè w. Di m avè w plizyè fwa ke mwen toujou renmen w. Ou pa janm rive kwè malerezman. Ou gen lontan w ap fè pwezi. Malgre tout imilyasyon, tout desepsyon ou ban m, mwen still toujou renmen w. Mwen vle fonde yon fwaye ansanm avè w. Crois-moi Nia, je t'aime. Mwen prè pou m vire le monde à l'envers pou ou. Fè la nuit tounen le jour. Fè la haine tounen l'amour. Mwen vle mete w nan yon mond ki pa gen grangou ak touman. Yon mond san regrè. Wouyy Richard tèt mwen ap eklate bon jodi an m deside pale serye avè w m gen de twa kesyon pou ou. 1, Èske w ap travay? 2, Èske w ka jere Nia? 3, Ki plan w gen nan tèt ou pou mwen? Mon amour. Mon amour, mwen poko ap travay. Men sa pa vle di pou otan si ou bezwen yon bagay pou m pa ka jere w li. Ah bon? Ou pap travay epi w bezwen jere fanm? Ebyen, se afè moun ou pral vòlè pou ban m sa m gen bezwen? O gran jamè! Mwen pap janm nan nivo sa Nia. Wi, menm ke m pap travay, mwen ka jere w. Dayè mwen prè pou m fè nenpòt bagay pou ou, sof vòlè a. E si sèl opsyon ki genyen pou w ban m tout sa m bezwen se vòlè, kisa w ap fè? Ah, cheri, ap toujou gen lòt opsyon, oke. Sa w panse si n pran yon randevou pou n pale plis sou sa? Sa w panse? Char, m gen lòt trik m ap regle, oke. Ah, cheri, nou ka rasè a? Non. Ben oke, demen maten m ap rele w. Demen maten m ap rele w. Ben oke, dakò cheri. Bizou. Bye bye. Hey, gad yon ti fanm mesye. Mwen renmen fanm nan la fè m pase mizè konsa.